Bondye konnen sa w ap sot yon malfetè, li konnen. Sa w ap sot yon bon moun, li konnen. Si nan katye se ou k pral bay pwoblèm, li konnen. Est-ce que vous êtes là? Donk, trè enpòtan, se la presans de Dieu. Bondye konn pastè a depi avan la fondasyon di mond, li te gentan konnen l ke l t ap vin pastè. Li pa t konn sa li menm. M pa t konn sa. Pandan m te andeyò, Bondye ap pale avè m toutan, m pa t konprann sa. Kou di wè Bondye ap pale avèk mwen, m pa t janm konprann anyen. M te renmen legliz, janm poko al legliz. M santi Bondye ap pale avè m toutan. Epi Bondye toutan ap di m konsa, ou sonje lè m te konn pale avè w? Li di lanmò pa t ka kenbe Jezi. Kòman li wè sa? Li pa t posib pou lanmò te kenbe l. Poukisa lanmò pa t ka kenbe l? Li genyen matyè premyè ki fè lanmò. Ah, kilè men Bondye ap pale avèk mwen? Matyè premyè ki fè lanmò, e nan men Bondye li ye wi. Ah, kilè men Bondye ap pale avèk mwen? Matyè premyè ki fè lanmò, ki, menm si m pale de matyè premyè a, tout moun ap konprann mwen, nèg yo sou nèg ka di, ah, monchè lanmò pa gen matyè premyè. Ebyen Bondye konn ki matyè premyè li genyen li menm. Konn ki konsa? An di mèsi Senyè. Yes! Paske, lè Bondye ap presipite Satan ledyab, li presipite l ki kote? Dans le séjour des morts, nan Ezayi chapitre 14. Li presipite l la. Avèk tout moun k ap sèvi Satan, se mò yo ye. Kounye a, akoz ke Satan te ranpòte yon viktwa sur Adan et Ève, Bondye fè yon lòt plan. Li planifye redanmsyon dans le jardin. Li di, pitit fanm nan va kraze tèt ou e ou va blese nan talon. Se sa k fè Jezi oblije monte lakwa pou l san l koule, pou l blese nan talon. Aprè 3 jou, pou l resisite, pou di tèt Lisifè, tèt Satan ledyab, li kraze l kraze. Amen. Ou kwè sa, frè e sè byeneme? Poukisa di Bondye la gran? Lanmò pa t ka kenbe Jezi. Satan pa t ka kenbe Jezi. Amen. Sa se nan prezans Bondye menm. Gon plan ke Bondye fè sou lavi w. Ou pa ka mouri konsa. Ou pa ka kite latè konsa. Menm si w ap advèsè ap fè yon seri de demagoji pou granmesi, Bondye kenbe lavi w nan men l. Se pa Bondye pa la. Konn kisa se lavi nan men Jezi? Konn kisa se lavi nan men Jezi? Ou pa bezwen pè anyen, paske notre Dieu est ressuscité. Jésus de Nazareth, son nom signifie salut, sauvé, délivré. Christ la signifie oint, verser de l'huile sur. Li resevwa, li resevwa, li wen par le Sentespri pou l al fè tout travay w ap fè yo, pou l resisite moun, pou l geri moun, pou l leve, pou li menm li afwonte lanmò, pou l eradike l, li fini. Amen. Konn ki kwè Jezi la? Konn ki kwè Jezi vivan? Frè e sè, gon lòt evenman ankò. Ann gade Matye chapit 27. Vèsè 50 la kontinye pou n ka, pou n ka wè ki evenman ki fèt pou montre w lè w se legliz de Jezikri, ki privilèj w ap jwi, frè e sè byeneme. Ann gade lòt evenman an, Matye chapitre 27. Matye 27, vèsè 50, 51 a kontinye. Matye chapitre 27, verset 51. Ok. Verset 51. Aprè vwal la fin dechire. Jésus lui dit, Mon ami, ce que tu... Non. Vèsè 51. Pran vèsè 51. 51. Ok. Matye 27. Et voici un de ceux qui étaient avec Jésus. Le voile du temple, ou mèt li, wi. Vèsè 51, wi. Matthieu 27, 51. Oh. Le voile du temple se déchira en deux. Depi le wo jis. Amen. Ki montre ke Jezi, wè, li pran anwo anvan, paske gon rekonsilyasyon. Bondye, donk pa la mort de son fils, li desann. Li rekonsilye, li desann pou li pote rekonsilyasyon. Kòman ki kwè sa? Amen. Paske vwal la chire depi kote? Amen. Frè e sè, se pa yon jwèt non. Si w li Levitik chapitre 16, w ap konprann. Paske te gen twa sakrifis ki te pou fèt. Lè sakrifikatè a a pral ofri sakrifis. Li gen yon sakrifis pou peche pèsonèl li avèk fanmi l. Dezyèm nan, li gen yon sakrifis pou peche pèp la. Paske w pa ka mande padon pou peche moun san ou menm, bout bwa ki nan zye w la, ou pa retire l. Li mande padon peche l pa lanmò, e dezyèm ankò sakrifis olokos la, ki pral an rapò avèk krisifiksyon Jezi, e li pou pèp la. E twazyèmman, gon lòt sakrifis ankò, yo rele Azazèl, nan Levitik chapitre 16, vèsè 5 a kontinye.